Bon fanatik Stargram, tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, m vin pale avèk nou de afè mizik la. M gen yon grenn mizik ki pou soti, men m ap mande nou, lè mizik sa ap soti, e m ap mande tout fanatik ki ap sipòte Black Hero yo pou yo vin abòne an mas, paske trè byento nou gen yon grenn mizik ki pou soti pou ane 2023. Mwen te Ayiti, m antre, mwen vle travay sou pwojè yo ankò, mwen vle pou m kontinye travay, pou m fè fanatik, tout fanatik yo, pou m fè kè nou kontan. Aktyèlman la, nou kòmanse ap travay grenn mizik sa a, nou kòmanse ap fè repetisyon avèk grenn mizik sa a, epi nou pral kòmanse sou baz sijè feyton an tou. Nou te kanpe, nou gen kèlke jou depi nou te kanpe, paske nou te gen anpil moun k ap swiv nou. Paske jounen jodi a, m di nou yon pakèt gwo mèsi, paske kote m rive a 3000 abòne, 3035 abòne, m di nou mèsi, paske pou pasyans nou, pou kouraj nou, paske nou pa depasyante. E jan m abòne yo te ye a, se konsa mwen jwenn yo, paske abòne yo se monte y ap monte, paske mwen, m kòmanse gen fanatik, mwen wè, m kòmanse gen moun dèyè m. Mezanmi, se konsa, nou pral mande Bondye pasyans, kouraj pou nou kontinye avèk èv yo, paske m renmen nou anpil e m ap salye nou, tout moun e an Ayiti, m voye yon bèl salitasyon pou nou, moun Ansapit, moun Tomazo m yo. M salye nou anpil, anpil, paske jounen jodi a, si m la, m mèt di se lemond antye ki mete m la. Paske a chak fwa ke m lage yon videyo, m jwenn yon grenn abòne, m pa konn kote grenn abòne a soti, mezanmi. Paske moun nan ka Lafrans, li ka Etazini, epi li renmen mwen, e Bondye touche kè li, epi li di kèt, m renmen piti sa k ap fè efò a, m renmen patnè sa k ap fè efò a, mwen just m ap ba li yon grenn abòne. Ebyen se konsa m ap tounen avèk pwojè yo trè byento, m gen yon grenn mizik m ap siyale nou ki gen pou soti, e lè trè byento lè grenn mizik sa gen pou soti, m ap gentan siyale nou ki pwodui k ap vini an, paske Bondye ban m talan, m sipoze travay, paske m gon ti jan parese vrèman avèk talan. Si m pa t parese, lè konsa m te trè lwen toujou, m te byen lwen toujou ke jan m ye a. Ebyen m ap di nou pou nou rete soude avèk grenn mizik sa ki pral soti a, avèk feyton sa yo ki gen pou soti trè byento. M ap di tout fanatik nou yo, an nou kenbe fèm, pa lage. Mezanmi mwen renmen nou, Black Hero renmen nou anpil. Epi m ap di nou, mwen gen yon bon zanmi pa m la tou ki vle antre nan feyton an ansanm avèk nou. Nou konnen bagay yo, e se konsa yo ye, paske gen anpil jèn vrèman ki gen talan, men yo pa gen ankadreman. Gen anpil jèn k ap soufri, yo pa gen ankadreman. Paske si pa gen travay, pa ka gen ankadreman. E paske moun nan li menm, depi w ap travay, mwen ka di w, ou gen libète, egalite. Mòd moun yo konn di l la. Men, si w p ap travay, ou pa ka gen libète. Paske pa gen lajan. Pa gen lajan, ou pa gen lajan. Kòman ou pral fè yon seri de bagay? Ou gen dwa gen tou gen talan. Paske lè w ap gade an Ayiti, gen anpil jèn ki gen talan an Ayiti, men talan yo pa ka devlope vre. Paske poukisa? Pa gen yon moun k ap ankadre nou, pa gen Leta ki pou ankadre nou, nou pa gen moun nan peyi nou ki pou ankadre nou. Se sa ki fè, gen anpil jèn, yo gen anpil talan vre, men yo pa ka mache, yo pa ka avanse pou yo fè vè lavan avèk talan sa. Se konsa talan sa li menm, li kòmsi li kache, moun nan fin granmoun, epi li pa ka fè anyen. E nou gen anpil polisye ki tonbe tou, e semèn pase dènye a, nou gen anpil polisye ki tonbe Petyonvil, gen anpil polisye ki tonbe sou zòn Savyen. M ap mande chèf gouvènman an, kòmsi Ayiti pa gen gouvènman vrèman, paske se tout moun naje pou soti, paske se konsa, se pèp la k pou deside pou yo fè yon bagay, paske nou wè peyi nou, kòman peyi nou vin degringole la, paske peyi a pa gen Leta apre lanmò prezidan Jovenel Moïse, pa gen anyen ki janm regle nan peyi Dayiti, pa gen anyen ki janm mache nan peyi Dayiti. Ebyen mezanmi, se la m ap kite nou, trè byento, grenn mizik sa a ki gen pou soti a, m ap mande nou tout fanatik yo vin abòne an mas, kèlkeswa ou te Chili, m pa konnen, kèlkeswa kote ou te a, vin abòne, vin sipòte pwodui atis la ki pral soti a. Se nou menm ki pou ankouraje mwen, paske nou kòmanse ede m, an nou ede mwen, ke Bondye ap beni nou, ke m ap toujou ba nou love la, e mwen menm m renmen nou anpil, m pa kache di tout fanatik yo, si m la jounen jodi a, se nou menm, se kouraj nou ki mete ansanm avèk pa mwen, paske mwen menm m pa ta ka la, fò m di nou m pa ta ka la, mwen menm Distin mwen menm, kòman m te ka fè la. Ebyen se konsa m ap kite nou, mwen prale pou nou rete nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ok, babay, a la pwochèn.